Bonjour oubyen bonswa la famille, sa pral depan de kilè nap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou m pote bèl videyo de fòmasyon pou nou sou sa kap pase nan sinema e sou lòt aktyalite kap pase nan mond lan. Byen avan m antre nan videyo a, banm pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki deja abòne ak chanèl la e nouvo abòne m yo, Map di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil e byenvini sou chanèl la. Toujou kontinye pataje chanèl la ak yon zanmiw ak yon fanmiw, mandel poul abòne. Pa bliye peze klòch notifikasyon an pou lèm lage yon videyo pou pa ratel. Nan videyo jodi a mwen vin pale nou de aktris Anabelle Lagrande, nou konnen ki se yon bèl aktris ki te toujou pote bèl feyton pou nou e ki pa janm nan zen moun sou entènèt la. Ebyen jodi a nou konnen ki se premye desanm se anivèsè l, li ta pral fè fanatik li yo ak anpil lòt zanmi yon gwo sipriz kote Anabelle bèl e byen kage sou do. Ebyen Anabelle ta pral poste foto pou l te swete tèt li yon jwayez anivèsè e li te gen anpil zanmi l ki ta pral swete l jwayez anivèsè. Anabelle nou renmen w anpil ou se yon bèl aktris, map kite nou pou nou wè kòman sipriz la te dewoule sou entènèt la e kòman fanatik ak tout zanmi l yo te reyaji paske yo pat okouran si Anabelle te ansent. Sa se pòs Anabelle Lagrande te fè ya, sa se gwo sipriz li te pote pou nou an, kote nou wè Anabelle kage sou do e li vin trè bèl osi paske vant lan fè l byen. Nou konnen jodi a se premye desanm ebyen Anabelle te parèt tou fe tou flam, li te di Happy birthday to me, Thank you God for you infinity love, mwen se yon moun beni. Ebyen se konsa Anabelle te fè yon pakèt zanmi ak fanatik yon gwo sipriz ki se jodi premye desanm lan. Map kite nou toujou pou nou swiv kòman zanmi l yo ak tout fanatik yo te reyaji, kijan yo tap swete Ana yon happy birthday. Nou genyen Christie ki te di happy birthday bebe lala de moi, Ana te reponn li, Tatine You te di happy birthday to you late boo, li te reponn li, Demi X TV te mete ti kè pou li, li te reponn li, epi gen Christoo Official ki te di Félicitations baby happy birthday love. Ebyen se konsa zanmi l yo tap ba li love nan jou ki se anivèsè l la, nou te genyen Maestro Kerwill ki te di bon rekòt kafe atis pam. Li te reponn li aww merci beaucoup maes. Nou genyen pastè Wid ki te di happy birthday Anam. Se konsa tout moun tap swete Ana yon happy birthday, nou genyen Peter Lebeau ki te swete li happy birthday dear, mwen swete w anpil siksè, happy for you. Se konsa tout zanmi l yo, aktris, aktè ki konn jwe avè l yo tap swete l yon happy birthday. Nou genyen touswit ankò la grande diva ki se Fednaelle François ki te di joyeux anniversaire my love my bae ay humm ay ay hehehey li te di thank you so much love nou genyen D-wens promo ki ta pral swete l happy birthday tou li te trè kontan pou l te reponn tout zanmi ak tout fanatik ki tap swete li yon happy birthday. Nou genyen Darline Octavius alyas Milova ki te di Happy birthday to you my love. Li te reponn li thanks love. Nou gen Julie ki te di Feliz cumpleaños amor. Li te reponn li. Nou gen Lens Valme osi ki te di l Ana and congratulations. Nou gen Rosie ki te di mwen fière de toi ma grande happy birthday my love God bless you. Gen anpil fanatik, gen anpil zanmi ki tap swete Ana yon happy birthday nan gran jou sa ki se yon gran jou pou li kote li te pran nesans li e l te tou pwofite fè zanmi l yo yon ti sipriz. Menm mwen menm mwen renmen sipriz lan. Men gen yon lòt zen ki se zen kote e Demi-X TV te poste Ana nan on jou avan anivèsè Ana. Gen anpil moun ki te panse se te Fednaelle oubyen se te Jenny Queen ki ta pral fè yon entèvyou ansanm avè l. Malerezman, se pa t sa ditou, se te Anabelle Lagrande li ta pral mete alonè pou jou sa. Nan jou anivèsè Ana a, li te poste Ana, li di, Feliz cumpleaños minha hija Ana, te desejo tudo o melhor. ki just chibendjig. Se konsa Demx TV te fè pòs li a, gen anpil moun ki doute, ki di konsa Demx TV sanble se mari Anabelle Lagrande. Moun yo ap doute de pòs sa ki fèt la. Ebyen mwen pral di nou, èske nou raple nou te gen yon live ki te fèt kote Ana te live ansanm avèk Demx TV, lè sa Ana te lakay li, mari li a te la, li t ap pale tou ba, li pa t vle pale fò pou vwa l pa t sòti nan entèvyou a. Ebyen se konsa m ap di nou, nou sispann doute, Demx TV pa mari Ana, Ana gen pwòp mari l, ebyen Ana pa janm poste mari l. M dakò ansanm avèk Anabelle paske se pa tout bagay yon moun dwe vini sou rezo a ap poste, paske si gen anpil atis ansanm avèk aktris ki te konn fè menm jan avèk Anabelle, lè yon bagay pase nan vi pèsonèl yo, tout moun pa t ap konnen l. Se konsa jodi an te leve tou fe tou flanm ansanm avèk Anabelle avèk gwo bout sipriz li te vin fè fanatik li yo. Mwen menm te kòmanse yon ti jan doute paske nan Une vie misérable nou te wè yo pa poste l ankò. M te gentan ap fè dout kisa ki pase, èske se yon lòt pwoblèm ki genyen, men pa t genyen yon gwo pwoblèm, sè ke Ana te an plèn senti, sa te koz yo te fon ti kanpe sou feyton an. Pa bliye ou sou chanèl Fednation Fans 100 pou 100. Pi meyè fason ou kapab sipòte m se lè w abòne, ou pataje l, ou like. Epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou chak lè m poste yon videyo pou nou pa rate l. M ap di nou mèsi anpil avèk ou menm ki deja abòne e ou menm ki pral fè sa.